Frè m ak sè m yo, mwen salye nou nan non Jezi. Mwen se Stevenson François e mwen se responsab Vizyon Levanjil. Pandan jou yo nou ka tande non sa, men petèt nou pa konn kisa li ye. Konsa tou gen nan nou ki pa tande l ditou. Enben jodi an se yon plezi pou m kapab vin fè nou konnen kisa li ye. Vizyon Levanjil se yon medya evanjelik an liy ki gen pou misyon enfòme w de tout sa ki ap pase nan sektè evanjelik lan e kontribye tou nan fè pwomosyon pou atis ansanm avèk aktivite ki gen nan milye sa. Men pou n rive fè travay sa, n ap gen bezwen sipò w. Wi, ou kapab sipòte nou. Se lè dabò ou kòmanse swiv nou sou tout rezo sosyal yo. Ou ka monte sou Facebook, Instagram, Twitter, w ap sèlman tape Vizyon Levanjil. Konsa, w ap kapab swiv nou e abone ansanm avèk paj nou yo. E ou ka monte sou YouTube, ou klike Vizyon Levanjil TV. Konsa, w ap kapab abone ansanm avèk chanèl YouTube nou an e w ap klike sou klòch notifikasyon an pou w kapab pami premye moun ki wè piblikasyon nou yo. Ou p ap sèlman kontante w de vizite paj yo, men w ap like, kòmante e pataje piblikasyon nou yo. Konsa, w ap ede travay la rive pi lwen. Si w anvi kontakte nou tou, ou kapab fè l sou 44 02 04 78 e ou kapab fè l sou visionlevanjil@gmail.com. Mèsi deja paske w ap sipòte nou. E lòt moun ki pral sipòte nou yo tou, nou di w mèsi tou. E n ap pwofite voye yon gwo kout chapo pou tout lòt medya ki deja fè yon gwo travay nan milye sa. E nou menm nou sèlman la pou nou kapab ranfòse travay sa. Paske nou tout n ap travay pou menm mèt. E n ap pwofite kite w ansanm avèk vèsè de baz vizyon levanjil lan ki se, Matthieu 5 vèsè 14. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Ou se limyè zanmi m. Ou pa t konn sa? Enben jodi a m vin fè w konnen ke w se yon limyè. Nan pozisyon ke w ye a, ou dwe briye ladan l. Rete ansanm avèk lapè de Dye.